Gen lontan m pa fè deal mesye, m fè yon deal la. M pran 2 telefòn. Men youn bon youn pa bon. Genlè sa k pa bon se ranje li bay ranje. E fò m chache yon mawozo m vann. Kounye a tout nèg yo eklere. Mesye tout nèg yo vin eklere kounye a. Bon, e fò m jwenn yon nèg la m vann telefòn. Yo, yo! Ba l, ba l. Ebyen monchè men nou mèt alèz men. Sa k gen, sa k gen? Poze. Ki bagay poze papa? Bon bagay yo ye. Poze? Poze la. Sa k gen la? Monchè, gen lè w gon fanm w al tcheke anlè a la? Non monchè, nan wout mwen m ye la, yon bagay m pral jere la papa. E vre? Yeah man. Monchè, se telefòn m vann. Mwen di w se telefòn. Ou vann telefòn? Ya. Ah, sa k fè m wè ti bagay sa w byen resan nan men w konsa? Ya, ya, m vann telefòn paske m vann an likid tou tankou m ka mache m vann lòt telefòn. Oh, e men gen moun Miami k voye yo pou ou? Monchè, m gen telefòn, anpil telefòn la, m gen bèl mak ankò, ou konprann? Èske w tcheke m? Ou Men enterese, ki mak ou gen la? M gen bèl iPhone la, ou konprann? Wè. Sa se. Men ki sak telefòn sa ye la? Non, monchè, sa. Non, sa se yon chosèt sa ye, li pa ka sa. Non, pou, oh, pou ekran pa kraze. Ah, se sa m konnen. Wè sa? Se yon iPhone 50 sa ye. Mèt ban m 4000 dola pran. Ah, mwen pa vann chè. Mèt pran 4000 dola mwen fè. iPhone kisa? iPhone 50. iPhone 50? Yeah, man. iPhone 50? Wi. Yo men telefòn ou men. iPhone 50. Alò. Ou genlè pran tout moun nan vil la pou mawozo. Ale men, ale men. Pa vin pale. iPhone 5. Yo, bon, sa y gen. iPhone 50. Yo, ale men, ale. Yo, kiyès w ap? Ay, bat mwen, non, bat mwen, bat mwen. Non, ou merite kou, ou pa kab di m iPhone 50. Nan vil la m fèt wi, papa. La m leve. Ale, nèg, ale, m pap vann ou ankò, ale. Ale. Ou genlè pran tout moun pou mawozo, zanmi. Grapyay. Kokorat. Ou pa konn telefòn. Ou pi kokorat, monchè. Ou pa kab wè m. Yo, ale men, ale. M anfas ou w ap di m iPhone 50. Ah, monchè. Ou ta pran yon ti moun ki fèk vini. Ale, ale, nèg, ale, m pap vann ou ankò, ale. M ap tann yon lòt nèg m vann. M pa fèk vini, zanmi. Konprann sou kiyès w ap moute tande, papa. iPhone 50. Mawozo. Nèg yo gon kal pou yo banm nan lari a. Ki bagay iPhone 50 sa? Gad kote nèg la manke kraze m pou iPhone 50. Mèsi, mèsi. Misye anraje wi. On bagay rive nan 12, menm nan 13 li poko rive non. Men mwen m gentan mete li nan 50 paske se mwen ki konpayi a. M konn sa m ap fè, m poze la. Anvan m pase yon nèg, m ap gade m wè tout anpiramay la se jan miche a m panse se yon mawozo li ye, li pa twò mawozo non. Fout miche yon kout katedral Pòtoprens la. Pa! Domaj. Te kwè menm si se lavil la m prale, m pral tcheke telefòn nan pou ou cheri. Yo, yo, yo! Ba l, ba l. Talè cheri, m ap rele w, m ap rele w cheri. M ap rele w, m al tcheke telefòn nan pou ou, m ap rele w. Dakò. Ou resan, sa k ap fèt? Yeah, sa k cho man. Poze, anfòm. Yeah. Sa k ap fèt la? Yo, m sanble ak yon patnè m wi. E vre? Yeah. Yeah. E bon, bon. Nèg anba lavil ou ye? Ya, lavil la. Lavil la m fèt, ou konprann, la m kale, la m grandi, ou konprann. Sa k cho? Poze. Anfòm? Yeah. Monchè lavil la, m prale la men. Sa k fèt? Hein? Yo, tchèk on bagay. Non, deal non, m pa dilè men. Ou pa dilè? Nèg atè a se vre men. M pa nan deal, m jis. M gen bagay la wi. Kisa w gen la? Depi se nèg lavil wi, m konnen w renmen, ou renmen. M gen ti bagay la pou ou. Ban m wè frè m. Nouvo, nouvo bagay, m gen nouvo bagay la pou ou. M gen nouvo bagay, ou konprann. Nouvo bagay, nouvo bagay, nouvo bagay, nouvo bagay. Nouvo, nouvo bagay. Kè di, di, fò m sot pran w la nan. Bon? Wi, m sot pran w la. M p ap ba w manti. Bon, se nèg vil la, ou pa konn sa? Monchè, m renmen nèg dirèk konsa, mwen. Ou mete m alèz, m dakò, m dakò, men. Sa w fè? Yeah, man. Wi, nòmal. Yeah, man. Bèl iPhone, wi, sa. Konbyen w mande pou li? Chè, man, ban m 1000 dola pou li. Patnè m ou ye, ou konn. Depi se nèg vil la, m gentan konsidere w kòm. 1000 dola, man. Ah, men monchè. Monchè. Ou wè se bagay ki vann chè, Pa bliye m di w se nèg vil la m ye. Ah, ou konn bagay ki vann chè ye, monchè. M te ka, monchè, pa iPhone m di w wi, man. Dènye mak, wi. Ah, monchè. Sa w fè, sa w fè, sa w fè. Ah, monchè, pale, monchè, patnè, patnè, ban m yon pri si pa bay. Eh, vòlè m sot vòlè, nèg, m pa bay non. M ap tcheke yon bagay. Li bon, men, li bon, m ta bay vann yon bagay ki pa bon, men. M ta bay vann yon bagay ki pa bon. Monchè, m ba w 300 dola pou li. Ah, monchè, men, kraze pri, bay yo, monchè. Non, men ou konnen, men. Ou konnen. 300 dola. M ap peye w kounye a. Mwen t ale, mwen t ale, mwen t ale. Ou pa sou afè m. Mwen t ale menm. Ok, baz. Pa gen pwoblèm. Fè yo bagay la menm. Ou bay chè konsa. Bay nòmal konsa, yo banm 300. Yo, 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 yo. M ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Pa fè m fè kòve, man. Alo, man, m ba l ou. Api nan, m prale la, man. M prese, man. Yeah, yeah, yeah. Yo. Ban m kòb la. Anpil lajan, wi, nèg. Lajan? E 300 ban m dirèk, man. Ou pa ka ban m yon ti tèt, man. Sa va, man. Ale. Ale, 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 man, ale, ale, ale. Pase pran m sot pran. Pa vle pou yo vin kenbe m la, ale, man. Ale, kouri. Ale, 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 nèg, kouri. Ale, kouri. Gad kòman vagabon, gade. Men nèg, ki nèg la, men, se la. M pase sou Kongo a. Li panse li gen may pase m. Fouti 300 dola. Ha! Tchè, mesye, iPhone 11, 300 dola. M pase sou li. Bay vòlè vre, men si li pa t vòlè, li pa t ap ban li pou 300 dola. Mwen fè kè madanm mwen kontan. Jis lè m fin poze m ap ouvè m ap ouvè byen. M pa gen kè pou m rive. M pa gen kè pou m rive lakay la. Merd!